Faby. Ha, Faby. De byen jwenn, de byen kontre. Jodi a pa Kevin ki la Isabelle, se Faby, se mwen k la. Kevin? De kisa w vle pale? Kevin? E nòmal. E nan pak menm pou ta vin rankontre ansanm avè l paske w pa ka al lakay li. Oh! La, m pa konprann de kisa w vle pale. Isabelle, sispann fè je chèch. Sa vle di Isabelle, tout lè w te konn vin nan studio an m ap fè cheve w, ou te gen je pou Kevin pa t janm te konn sa? Jiskaske w jwenn mwayen w ap kouche avèk Kevin? Ki jan de fanm ou ye? M ap kouche ak kiyès? Gade figi fi a k ap fè rizèz. Se ki Kevin? E pa ti patnè w t avè l la? M ap kouche ak Kevin. Ti patnè m te avè l la? Nèg mwen oubyen ti patnè m te avè l la? Men Faby ou seryez? Isabelle, sispann fè je chèch. Oh. Fanmi James konn ki moun ou ye tande. E y ap veye w de prè e de lwen. Men ki rapò gen avèk fanmi James, de Kevin? De kisa w vle pale la? Fè je l chèch. Ou just rankontre avè m la ou tonbe ap blablabla blablabla de Kevin. Ou pa wont? Ou se yon madan marye, w ap kouche ansanm avèk Kevin. Pandansetan ou konnen Kevin se nèg mwen li ye. W ap vin fè cheve nan studio m. Fabiola, m ap fè cheve nan men w lontan vre men m konnen w te marye, men m konnen nèg ou an te kite w se pou bouzen. So si ou menm w ap kouche ak Kevin, m pa wè ki pwoblèm si m t ap kouche ak Kevin e se si m pa t ap janm al kouche avèk Kevin. Ok? Paske m te konnen Kevin te avè w, wi m te konnen, men m pa t wè non w make sou Kevin non. Si m t ap kouche ak Kevin, Fabiola, m t ap kouche ak Kevin, se pa ou menm ki t ap anpeche m kouche ak Kevin. De kisa w vin pale la? Ou pale, di ba fanmi James konn kiyès m ye. Ki te mele m avèk fanmi James? M te marye ak fanmi James? Mwen marye avèk James, ok? Non pa avèk fanmi l. Isabelle ou byen di wi m te marye men ou menm ou son fanm marye ou pa wè kote w vin rankontre ansanm avèl paske ou pa ka mennen l lakay ou. Kiyès ki di w se avè l m vin rankontre? James son je pete klere l ye, James son egare l ye, James pa ka wè ki tout bouzen w ap fè nan lari an sou li. Ou pa di l? Ou pa ka di l? Oh! Cheri m gen tout prèv yo. Ou gen prèv? M gen tout, e si w kontinye fè je chèch, m ap moutre l yo. Mwen k ap pwouve l yo. De ki prèv w ap pale? Isabelle ban m di w yon bagay. Non, de ki prèv w ap pale? Ou di w gen prèv yo, men de ki prèv w ap pale? Isabelle, mwen k ap moutre tout fanmi James, ni James prèv m gen de ou. Kòm, m pa konn de ki prèv w ap pale, ki prèv to grate tande machè. Wi, e sa w ta di vre? E sa w ta di vre? Ban m di w yon bagay. Pou enfòmasyon, m pa gen twòp pale anpil. Gade! Ou pa gen travay pou w al fè nan studio a? Tande, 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 tande. Tande! M pa kwè se lè w t ap vin plepleple de Kevin avè m. E se si w pa t marye avèk Kevin. Ou eksite m pou m moutre prèv ke m gen de ou. Ban m di w, m pa gen twòp, tande, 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 m pa gen twòp bagay pou m di ansanm avè w. M pa konn si Kevin ou an di w ke m ap pot on bebe pou li, kòm se gason w ap mache okipe, kòm se ti jèn gason w ap mache okipe pandan w gen mari lakay ou, m fè w konnen ke kounye a la e pa sèl Kevin ou pral okipe cheri, ou pral okipe ni mwen menm, ni Kevin, ni bebe k nan vant mwen an. Tande? Oh yes! Oh yes! Oh yes Isabelle! Mèsi! Si w bezwen marenn, m ka menm ba w marenn. Ou ta okipe l pi byen. Gade lè fi a non. L ap pote bebe pou Kevin? Ki what the fuck sa? E de ki prèv l ap pale? Men Kevin te toujou ansanm avè l. Si Kevin ta kite pou Faby ta jwenn mesaj mwen avè l nan telefòn li oubyen yon foto kèlkonk, Kevin ap jwenn avè l. Kevin panse Non.